Gen yon santiman ki pèmèt nou rekonèt ke gen bon bagay nan lavi nou. Santiman sa a rele gratitid. Souvan, lè y ap pale de fason nou ka devlope yon abitid pozitif nan lavi an, yo pwopoze n pou n pran abitid eksprime gratitid. Men, se pa yon egzèsis ki fasil pou tout moun, paske pafwa nou konn panse ke pran abitid pratike gratitid se yon bagay ki oblije konplike. Pa fòseman. E se paske m kwè ke gen plizyè fason pou yon moun enplante gratitid nan lavi l ke m vin pataje avèk ou 3 fason senp ke m konn eksprime gratitid mwen. Alo! Mwen se Louse André Cadet e m ap swete w byenvini nan Les Lundis de Louse. Si ou prefere li yon atik, ou ka ale sou sit mwen an, tape lou.ht/exprimer-gratitude, oubyen w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo YouTube la oubyen nan bio Instagram mwen an. M souvan eksprime gratitid, e se youn nan prensipal faktè ki ede m rete pozitif epi optimis. M panse pratike gratitid fè n santi nou byen paske pou nou di mèsi, souvan fòk nou raple n de sa moun lan te fè pou nou. E piske souvni ki pwovoke gratitid lakay nou yo fè nou plezi, nan di mèsi nou santi n byen paske n sonje bon bagay ki te fèt pou nou an. Gratitid ka enplike ke bon bagay ki gen nan lavi nou yo gen yon sous ki andeyò de nou menm. Ou ka eksprime gratitid pou lòt moun, pou tèt ou si ou fè yon ti detachman avèk ou menm, e menm pou kèk evènman. Eksprime gratitid ou pa oblije gen yon lè espesifik pou li fèt. Li ka fèt nenpòt lè, e pafwa lè m nan yon sitiyasyon kote m pa kontan, gen gratitid fè m santi m byen. Men kèk fason m pratike gratitid e m espere yo ka enspire w. Itilize yo jan w vle, nan fason ki pi bon pou ou an. Premyèman se pran konsyans de jan kò m itil mwen epi di mèsi pou sa. Kò m rann mwen anpil sèvis. Se gras ak kò m ke m gen kontak avèk mond eksteryè an, se li ki pèmèt mwen wè, mache, pran sant, pale, tande, se li ki mwayen ki pèmèt mwen entèraji avèk bagay epi lòt moun ki pwovoke kè kontan ak byennèt lakay mwen. Poutèt sa, chaje rezon pou m santi m rekonesan pou tout sa kò m fè pou mwen. Si w kwè nan Bondye, ou ka di l mèsi pou kò w. E si w pa kwayan, ou ka santi li biza pou w ap pale avèk kò w. Men pa bliye ke kò w se yon pati nan ou, li se yon pwolonjman de ou. Donk, di kò w mèsi, se di tèt ou mèsi ankò. Daprè eksperyans mwen nan di kò m mèsi, m remake ke sa ede m amelyore relasyon m avèk kò m, m devlope yon ti lanmou anplis pou li, paske m konnen kò m plis ke aparans fizik mwen wè a. Li se aparèy ki mete m an kontak avèk mond ki antoure m nan. E m panse ke eksprime gratitid pou kò m, non sèlman fè m santi m byen sur le moment, m gen enpresyon sa ede kò m fonksyone pi byen paske li jwenn ankourajman nan men m. Dezyèmman, se panse ak bon bagay ki genyen nan lavi m nan moman. M kwè ke tout kote yon moun ye nan lavi an jodi an se rezilta desizyon l te pran, desizyon lòt moun te pran pou li, bon avèk move eksperyans li te fè. Gen de desizyon m te pran nan lavi m, gen de eksperyans m te viv ki te parèt tankou yon erè oswa pi move bagay ki te ka rive m lè m te viv yo a. Men, jounen jodi an, lè m ap gade dèyè, m reyalize ke si se pa t desizyon ak eksperyans sa yo, m te ka pa kote m ye jodi an. M reyalize ke ni bon bagay yo, ni move bagay yo, yo kontribye nan fè moun mwen ye jodi an e nan mete m kote m ye an. E poutèt sa, menm si m pa ta konfòtab kote m ye an, m gen rekonesans paske m konnen ke sa te ka pi mal, epi gen posiblite toujou pou m amelyore sitiyasyon an paske lavi pa fini. Donk, menm si lavi an ta poko osi bèl ke jan m swete l la, m eksprime gratitid mwen bay lavi paske m kontan m pa kote m te ye yè an. M kontan paske demen m ka rive yon kote ki pi bon pou mwen ke kote m te ye yè an. E poutèt sa, mwen renmen di mèsi pou leson lavi an aprann mwen, pou eksperyans m fè ki ouvri je m, pou bagay ki mache ak sa k pa t mache. Paske tout sa yo, yo kontribye nan fè moun mwen ye jodi an, yo kontribye nan louvri je m sou moun mwen vle ye demen an. Twazyèmman, se remèsye prezans moun ki nan lavi m yo. Lè nou gen moun ki bon pou nou nan lavi an, pafwa nou gen tandans pran moun sa yo pou aki. Nou bliye ke moun sa yo te ka pa t janm la, nou bliye ke yon jou yo ka pa la ankò, e nou konpòte n kòmsi y ap toujou la pou nou, kòmsi prezans yo pa t pi enpòtan pase sa. Poutan, prezans moun sa yo konn ti sèl ki amelyore lavi n, ki fè bagay yo yon ti jan pi bèl oubyen mwen lèd. Yo ban nou èd, lanmou, sipò, yo se repons a kèk bezwen emosyonèl ke nou genyen antanke moun. Konbyen fwa n te santi n pa kontan epi n remake ke apre nou fin ri oswa pale avèk yon moun ki konte pou nou, nou santi n pi byen? M panse ke akoz tout byen kèk moun nan lavi n fè nou, yo merite ke pafwa nou fè yo santi ke n apresye gen yo nan lavi n, yo merite pou n di yo mèsi pou sa yo reprezante pou nou. E lè m pa twò alèz pou m souvan di sa m santi, m konn eksprime gratitid mwen nan kè m, san m pa plede di moun sa yo jan yo konte pou mwen. M panse a ki limyè yo pote nan lavi m, m panse a kèk sitiyasyon kote prezans yo te fè m anpil byen, epi nan kè m, m di mèsi pou sa, m di mèsi paske m gen moun sa yo. Menm jan avèk tout abitid, eksprime gratitid ap ka vin yon bagay natirèl e efikas pou ou si w ap pratike l e si w kwè nan rezilta l ka pote. Gen plizyè fason pou eksprime gratitid, e m espere ke anplis de sa m site la yo, ou pral reflechi oswa fè rechèch pou w ka jwenn lòt fason pou eksprime gratitid pa w. Mèsi anpil paske ou te gade videyo sa. M espere ou aprann yon ti bagay anplis sou gratitid e ke 3 fason sa yo m pataje avèk ou an ap enspire w pou w al konprann kisa gratitid ye oubyen pou w al pratike gratitid ou menm. Mèsi anpil, se te avèk ou Louse André Cadet. M espere ke n ap wè lendi pwochen. Pase bon lendi epi bon semèn. Bye bye!